Daniel pa byen nan tèt li Bidjy. Donk ou di l konsa. Ah, m ap rele manman Daniel. Pou m wè si l la, li ka legliz, but si l pick up, m ap just di l yon bagay pou m di l. Al legliz. Li t ap gentan pick up oubyen l nan travay. Please leave your. Anyway, I need to put my face game on. M ap practice. Ok, you guys. Mwen tounen back, mwen nan wout moun. M pa ka mare. Anmwey! Tande, ok. Serye. Mwen nan wout kounya. Mwen pral lakay mwen. Mwen nan wout kounya, mwen pral lakay mwen. So, m sot rele manman Daniel. M rele l man, ok? I call her man. Ok, m sot rele man la. Mwen di l konsa ke mwen gen yon pawòl pou m di l. Li menm Fòdpès l ap soti, epi tou li pral lakay li tou. Mwen di l pou l pase lakay mwen. Mwen gen yon pawòl pou m di l. Aprè m di l konsa, oubyen si li vle mwen vin lakay li pito, but li just di m l ap pase pito, m di l lè l nan wout rele m. So I have to get home quick and then set up the camera on my phone, whatever. So I'm gonna go ahead and tell her, you know? So, rete branche! Ok, for part 3. She's outside, you guys. She's outside. I'm trying to Sorry. That's okay. Ou bèl. Mwen di. Yeah. Ou menm pi bèl, gade jip. Wi, bò sa. Ap pase bèl. Bèl. Mwen jip sa yo ka la bèl. Mwen vini m te pral fè de jip la avèk chenèt. Oh. Ah, kounya m tou poze. Chita la. Yeah. Ok. Bon. Ay. Ok. M pa konn kòman m ta di sa la non. Li dwòl, li funny, li crazy, li, yeah. Ok. E mwen m pa renmen m ta di sa la. Non, men just di m ni. Ou konnen yo te fèt lendi avan yè, pa vre? So, kounya la, nou t ap pale konsa, pale, pale, pale. Kounya la, m tonbe, nou tonbe ap pale, n ap pale anpil. Apre sa, kounya m te santi m yon ti jan pa byen. Kounya la, mwen t ale nan lopital la. Paske ou konnen m pa bay medike bagay sa yo. Bagay depi apre yon lè yo koupe. So m t ale nan lopital la, epi tou. Nan Longwood la? Yep. Se pa nan Longwood, nan hospital? Ah. Se pa nan lopital oubyen Longwood? M t ale nan kote m te fè. Yeah, kote m te fè bebe a. So, mwen fè album nan. Kounya la, I am prego. Ay, w ap gade m. Wow. Kounya la, yeah, so m mande yo konbyen mwa. They say I'm 2 months. M poko di moun pa non yo, tèlman m di sa, m poko di sa. I mean, they knew konn sa, but I didn't tell nobody. Sa k pi mal lan, Daniel di konsa, oh, pou mwen fè yon abortion. Oh! Yeah. I don't know, 'cause di radòt. Benji piti, se vre, men. So, I don't know, I don't know what to do. Se nou pou te fè pwopòsyon, depi pwopòsyon an pa t gentan fèt. Pitit la bagay, li pa ka di w sa. Ou pa konn kisa l ap ye, ou pa konn sa Bondye ap fè pou ou. Si w pa konn se pa de a Bondye ap ba ou, ou pa gen dwa di sa. Yeah, so li fache anpil, li di, oh, mwen fè yon abortion because se pa yon ti, se yon ti boul san li ye, li poko bebe, bagay, oh, si li te genyen plis pase sa, lè timoun nan poko bagay, se yon ti boul san li ye, so just fè yon abortion. Mwen pa gen pou l di w sa. Ou pa konnen ou marye, ou granmoun ou lakay ou, vrèman ti pitit la bebe se vre, but de tout si se konsa Bondye fè pou l fèt, li fèt. Si Daniel li menm li te bezwen, li potko, pitit la li potko bezwen gon timoun dèyè l, ou pa konprann? Li t ap just, li pou l te fè pwopòsyon. Men depi li pa t fè pwopòsyon kòmsi pou te rive li bay ti pitit la yon laj. Li gentan gen 1 an anyway. Li gentan gen 1 an anyway, kounya li di konsa oh, se swa m fè abortion oubyen l ap pete kama. Pa gen dwa di sa, pa E sa l di m, li di m konsa oh li p ap, oh li di m konsa oh li p ap tounen bak la, oh. Li p ap tounen kisa? Li p ap tounen bak la. L al travay so li p ap tounen bak la. Oh li pral, oh depi mwen pa fè abortion, swa li just ale, l ap banm divòs radòt. M di what? Pale l ap pale anpil. I don't know, man. It's crazy. I mean, chak ane, nou nan sèl diskisyon, diskisyon, bagay la twò ti pou m, bagay la poko. Oh, li ba, oh, l ap fout, l ap frenk ban m divòs. Jan w tande m di w la konsa, l di m, oh, l ap frenk ban m divòs. Oh, bagay sa yo. Kilè sa pale la, yè swa? I don't know what you do. Non, Daniel crazy, pa okipe l. Non, non, pa benyen kriye li vle. Daniel e pale anpil, l ap pale anpil. Pale anpil, l ap pale anpil. Li menm, e pa ou k ansent tèt ou. Li k ansent ou, right? Enben, ok, pa fatige w, pa okipe l. Daniel pale, l ap pale tenten. M ap rele l pita. M ap rele l pita. But I don't know, man. I don't know because I don't know, should I do the abortion or should I have no idea what to do. Li di, oh, m te fè l pase twòp mizè lè m te ansent la premye fwa. Oh, lè l te lopital la. Oh, m t ap fè li ban priye, l pa t ka ret anndan. M pa t menm ka pouse bebe a, yo t ap fè m wè l t ap fè m operasyon, m pa t ka. Sa l ap di konsa la? Daniel pa byen nan tèt li piti. Donk, di l konsa, lè l parèt la, w ap di l kès la pa nan men w, li nan men m. M vini mal di manmi sa, m pa ka di manmi sa. Non, ou pa ka al di manmi w bagay konsa. Ou granmoun, ou marye, ou lakay ou, that mean ou ansent, ou ansent. Ou konprann? Ou ansent, ou ansent. E men se sa k fè m fè Wisland prèske 2 zan avèk Bernard e se ki an tifi a, Wisland a Cindy. Gade l tann li pa vle tann, e li pa ka tann. Li te cho, li cho. Non, e pa sa. E pa sa li. Li te gen foli, apre sa l ap vin bay moun pwoblèm ede l. Mwen byen kriye li dje. Ke moun yo di a, e pa Daniel ap pale anpil. E pa sa l di a, e pa vre. Pale l ap pale anpil, pa okipe l. I don't know, man. I don't know what to do. Nothing, just rete nan silans ou. Ou pa ka al fè yon pwomosyon. Li pa menm konn si, Bondye ta bal konbyen pitit Bondye t ap ba li menm. Okipe Daniel. M ap rele l. Bagay sa twòp pou mwen, bagay sa twòp pou mwen. No, don't worry about that. Pa ou pa byen panse avèk sa la ankò la. Pa okipe l. Li di, oh, lè m te nan lopital la, m pa t menm ka pouse. Sa pa biznis li. M pa t ka. Pa okipe l, e ou k t ap pouse l oubyen Bondye k t ap fè w fè l. Ou wè bagay crazy. Daniel poko. Ey, kontwole Daniel pou yon moun ki nonsense. Ok? Mwen menm m ap pale avè l sou sa. Pa di l ou te di m sa, ou pa konprann? Pa pale avè l menm. Just di l konsa, sa l te di w la, ou te vin pale avè m. Ok? Se pou m di manmi, se pou m di papi, se pou m di Darline. I don't know what to. Kisa, ou pa gen anyen pou al di moun yo. Darline tou, si l gen bagay li lakay li, li pa gen anyen pou al di w. Li gen dwa di w yon bagay konsa. Men pwòp bagay prive w, ou pa gen pou al di moun bagay sa. M ap rele l. M pral degaje m paske m gen pou tounen, m pral tounen legliz la nan repetisyon ankò. Pita y ap kòmanse. So, pa okipe Daniel tande. M gen moun w di sa. Benji pa tounen pou ya Pouchon nan chanm nan. Pouchon la? Benji ya yo nan chanm nan. Ok. Pa okipe w BJ, pa kriye, pa okipe Daniel. Ay cheve a, pa fè l pase l. Blondè, yo te blondè yo. Sèl blondè? Yo te blondè, wè sa yo pase l, but moun ki te fè l mwen, e pa menm moun nan, moun nan pa la, se yon lòt madanm ki fè tenten sa nan tèt mwen. M te soti deyò a, Menm kote a? Fè psh. Non, lè bagay fèt Bendji a. Nè a m di w menm kote w te voye m nan? Wi. Yeah, gen lòt dam nan genlè. M pa di w li gen dam ki te fè pa m nan l pa t la. Kounye a l te kite li t al lekòl, kounye a l al nan bagay lekòl pitit li, kounye a lè l tounen. Li kite fi sa nan men fi a, fi a te fè tenten. Men jis kounye a m lè cheve a vin nan nòmal li pa kapab. M pral bat pou m lave cheve m la tou si m ka gentan met yon ti woulo ladan pita m ka mete bere a nan tèt mwen. M pa konn si l ap gentan sèch but li mèt se chèche chèche m ap chèche l avèk blow dry. Pa okipe w BJ ok. Pa sa banm twòp pwoblèm. Pa panse avè l. Ou pa gen mari w pou l ap fè w bagay konsa, pou l ap di w bagay konsa, sa make no sense. Pa pale bagay konsa. Pa okipe. Mari w menm, moun nan se mari w menn, e kòmsi l trete w kwè fatra. Pa panse bagay. Bagay pou moun deyò pa di w, kòm mari w k ap vin di w bagay sa. Bagay sa pa make sense. Daniel pale l ap pale anpil. Si l pa t bezwen te gen pitit kounya, ou pa konn sa nou la? Oh li bezwen al enjoy li. Lè l bezwen ale avè ale kay kouzen zanmi l li pa kapab. Oh tout kote l ale m bezwen ale. M di li mèt ale m pap pati avè l ankò. Li di oh zafè m li pa t bezwen m dèyè l. Ou wè tout tan sa yon moun an. Ou prèske gen 15 ane oubyen 2 ane avè yon moun nenpòt 12 ane moun nan ye kounya la vin maltrete w moun nan jwenn ou lakay ou. Sa pa maledve sa derespektan I'm sorry I said that but sa frekan. Sa m ka di nou la, pa bay tèt pwoblèm ak pawòl sa. Bon m al wè Da Vinci, m pral degaje m al met yon ti woulo nan tèt mwen, m pral travay, m pral nan repetisyon pita. Pa okipe Daniel, m ap rele l m pale avè l. Si l pa t ko bezwen timoun, se li ki pou te fè pwopòsyon. Ou pa konprann sa m di w la? E Da Vinci, Bondye fè Da Vinci mache, just kite l pou oryante li la, ou prèske nan 9 mwa ankò la. So, nan 7 mwa ankò, Da Vinci ap fè tou. So, pa gen fatige w, m ap rele Daniel. Demen si Dye vle, m ap fè aksyon m ap gentan repetisyon. Hello! I'm gonna go tell her it's a prank, y'all. I can't. I almost cried for real. Oh my God, hold on. I can't, you guys. I can't, she's not here. Bon, m pèdi Da Vinci. Men koze. Men, Da Vinci pa vle wè m VJ. E vre? Non. Poukisa? Da Vinci. Dèyè bouch yo l pa vle. Ou pa janm vin wè l. E pa manti. Kisa? You don't know me? Da Vinci. You don't know me? You are woman? Ou pa ba nou bagay pou nou manje? Li manje deja wi. Non, m pa ba l ankò. Li manje twòp. Gade yon fanm. I almost cried, you guys. Where you going, papi? Where you going, Benji? Where you going? Li mache nèt. Say hi, I'm about to make a video. I'm about to make another video. Ou twò lèd, m pa ka fè foto. Ou pa lèd, man. Ou bèl. Ou sanble a Daniel twòp. Daniel sanble avè w twòp. M gen yon lòt pawòl pou m di w. It's a prank. Talè la. Sa m sot di w talè a? It's a prank. Te manti? Wi! Oh my God! Oh, BJ! I'm sorry, Benji! Gade yon koze! BJ, serye ou ta di sa? Oh! Ma, it's a prank! It's not real. I'm just playing. You didn't say that. I'm not prego. I'm not. Gade yon koze! E serye ou di sa? Yes! I'm just playing, bro. Say Team BJ, ma. Di non, m pran w nan prank lan, di Team BJ. Team BJ? Oh my God! Oh my! Oh my God! Sa w fè la nan videyo w te ye la? Yes! Kisa? Kote w koze? Bedji no, no papi. Mezanmi. Bedji say Team BJ. BJ, mommy got you. BJ, e serye w di sa? Oh, mwen wè m ap ri men w mande m se serye. Oh, vin la pou moun yo wè w pi byen non. Team BJ, you guys, we are. Oh my God. Eskize m, m te manke kriye tout bon. We are out. Je m pa fè gen dlo, m pa t ap kriye vre, ok? Team BJ mwen, Team BJ. Oh my God, BJ, you killing me.